Senyè. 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 Tout glwa se pou ou. Tout glwa se pou ou. Tout onè se pou ou. Onè se pou ou. Manifeste glwa ou, Senyè. Manifeste glwa ou, Senyè. Manifeste glwa ou, Senyè. Manifeste glwa ou, Senyè. Balanse non, balanse non. Men Satan k ap akize nou chak ki la. Satan ap akize nou. N ap mande Senyè a, alelouya, pou Jezi kapab kanpe tankou avoka pou mwen menm avèk ou. N ap mande Senyè a, pou Jezi kapab kanpe tankou avoka pou GPS. Èske w la avèk mwen? Balanse non. Li kapab, li kapab. Gen moun ki chache tout sòt davoka, men nou menm nou pa gen lòt ankò. Se le Senyè Jezi nan moman sa. Èske w kwè Jezi se yon bon avoka li ye? Jezi pa konn pèdi case. Jezi pa konn pèdi case. Èske w gen fado? Èske w gen chaj sou ou menm? Nan moman sa ou pral devan le Senyè. Ou pral di, Senyè, men chaj mwen yo, men pwoblèm mwen yo, men difikilte m yo. Defann koze m, Senyè. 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 Defann koze m, Nou antrave, Senyè. Nou antrave, Senyè. Defann koze m, Senyè. Letènèl dèzame, men akizasyon yo, men chaj yo, men case yo. Defann koze m, Senyè. Entèsede pou mwen, Senyè. Jezi. Jezi. Gran prèt la. Gran prèt la. Pale pou mwen. Pale pou mwen. Kanpe pou mwen. Kanpe pou mwen. Ou te peye dèt pou mwen. Ou te peye dèt pou mwen. Si w kwè Senyè ap fè sa, aklame le Senyè. Alelouya. Pa gen anyen pou pè. Pa gen anyen pou krenn nan moman sa. Le Seigneur est fidèle. Alelouya. Gloire à Dieu. Alelouya, mèsi Senyè. Men kanmenm, mwen vle fè w konnen ke Satan se ènmi w e l gon plan pou l detwi w. Èske nou ap swiv mwen? Amen. Satan gon plan pou l detwi w. Li kanpe kont nou. Satan, ses anges et ses agents humains œuvrent à nous abattre. Y ap travay pou kraze nou. They are working hard to put us down, to destroy us. Satan and his angel and his agent, they are working hard to bring us down. Selon Romen chapit 8 vèsè 31, according to Romans 8 verse 31, ceux qui sont contre, ceux qui sont, tande byen, contre nous, ou konn sa sa vle di? Tankou m te di nou deja, m ap raple nou. Se yon mo grèk, li soti nan mo grèk kata. Cela signifie ceux qui veulent nous abattre de la position que Dieu nous place. M sonje lè m te timoun, papa m te voye m al aprann karate. Èske w la avèk mwen? Gon bagay ke yo montre w nan karate, ou konn kòman yo rele l? Kata. Menm mo a. Kata se yon plan nan taekwondo ke ou aprann. Plan sa se yon plan de batay, ou konnen l pa kè, lè ènmi an vini w ap trase kata pou w batay avèk ènmi an. Èske w la avèk mwen? Se menm jan an tou, Satan gon plan ke yo rele kata, mo grèk la, m panse se nan menm rasin nan chinwa yo pran li, mo kata siyifi yon plan ke ènmi an genyen pou l mete w down, pou l kraze w. M pa konn si w ap swiv mwen. Poukisa w aprann kata yo? Se lè ènmi an parèt, w ap batay avè l, ou konnen si w trase kata a, ebyen, w ap mete do ènmi w lan atè, w ap bat li. E menm jan tou, mo kata a la, se menm jan ènmi w lan li fè karate, li gon plan byen detèmine pou l bat ou. Èske w pa ta renmen konn plan ènmi an genyen pou ou menm? Paske li nan batay avè w, batay la reyèl, pa vre? Men si w pa konn plan, se sa k fè nan foutbòl, chak ekip gen yon plan. Si m pral jwe avè w, nou fas a fas, m ta renmen konn ki plan datak ke w genyen, èske w la avèk mwen? M ta renmen konn ki plan defansif ke w genyen. Pou mwen menm kapab ajiste m, pou m batay avè w, pou m genyen match la, amen. Èske w la avèk mwen? Donk, il est important pou ke yon kretyen pou konnen plan ke ènmi an genyen, l ap batay kont ou. Sitou Labib revele l. Anpil fwa, nou menm kretyen nou fè des erreurs, nou fè des mauvais choix, se paske nou pa konnen ke Satan ap travay kont nou. Men apôtre Paul di klèman ke li menm, li pa inyore plan Satan. Si apot Pòl pa t inyore plan Satan, mwen menm avèk ou antanke kretyen, ou menm k ap swiv mwen sou Facebook, sou YouTube, ou pa dwe inyore plan ke Satan genyen pou l detwi w la. Et ces versets sont clairs. À partir de verset 33 jusqu'au verset 35, w ap wè ke plan dyab la genyen pou l detwi w la, pou l mete w nan yon pozisyon dinaksyon, dinaktivite, pou w pa ka fè okenn aktivite, li an 3 eta. Li an 3 eta. Toudabò, premye etap ke nou vle pale avèk ou, se lakizasyon. Li itilize akizasyon. Premye bagay ke l fè, se ke l akize w. Dezyèm bagay ke l fè, nan vèsè 34 la, se kondanasyon. E nan vèsè 35 lan, se la separasyon avèk Dye. Èske w la avèk mwen? Amèn. E kounye a, nou pral wè detay yo. Sonje dimanch pase, m te montre w ke Satan li menm, mo sa a, ni nan ebre, ni nan grèk, li siyifi yon pwokirè. Or in English they say prosecuting attorney, a prosecutor. Se yon moun ki la pou pote chay kont yon lòt. Donk, devan le trône de Dieu, ce que dyab la ap fè, ce que l'ennemi, notre ennemi acharné ap fè, se pou li pòte des plaintes, se pou li pòte des charges kont mwen menm avèk ou. Ha! E an nou li Apocalypse 12, verset 12 pou wè. Malheur à la terre et à la mer. Nou pa ka inyore sa. Labib se Labib, li ban nou des vérités sur le diable. Li di, Car le diable est descendu vers vous, animé d'une grande colère, sachant qu'il a peu de temps. Vèsè 17. Nou wè travay dyab la, se ke l desann ki bò? Sou tè. L ap travay. Vwala, vèsè 17. Li di, Et il s'en alla faire la guerre au reste de sa postérité, c'est-à-dire la postérité de la femme, et ceux qui gardent les commandements de Dieu et qui ont le témoignage de Jésus. Kiyès ki gen temwayaj de Jezi? Se mwen menm avèk ou. Sa l fè la, l fè lagè. Gen moun ki pa konnen ke yo an gè avèk Satan. Gen anpil legliz, gen anpil pastè, yo pa vle preche sou sa. Men Labib klè ke nous sommes dans un combat. Mwen vle pou ke manm GPS yo e ou menm kap swiv mwen sou YouTube, sou Facebook, que nous sommes dans un combat réel. Depi yon moman ke w te aksepte Jezi Kris kòm Senyè e Mèt ou, ou nan yon konba. E an pasan, menm moun ki poko aksepte Jezi Kris e Mèt yo, poukisa n pa di w nan yon konba? Se pa paske Satan pa ènmi w non, Satan deja konkeri w. Èske w la avèk mwen? Amen. Ou menm ki poko aksepte Jezi Kris kòm Senyè e Mèt ou, Satan pap batay avè w, paske Labib di le monde entier est sous la puissance du malin, e lòske ou menm ou poko aksepte Jezi Kris kòm Senyè e Mèt ou, ou anba anpir malen an, so li pap batay kontre ou, paske se li menm ki mèt ou. Ou poko sove, ou poko delivre. Donk nou menm ki vin aksepte Jezi Kris kòm Senyè e Mèt nou, kounye a l ap batay kont nou, paske nou sòm an Kris, nou sòm transfere du ténèbres à la lumière, nous sommes dans le royaume de Dieu, nous sommes transférés dans le royaume de Dieu, nou nan wayòm ki kont wayòm li an. Se de wayòm k ap batay. Èske w la avèk mwen? Amen. Donk nou nan yon lòt batay. Sèvitè a di ke Jan di ke L al fè lagè avèk nou menm. Nous sommes en guerre. Mwen vle w konsyan de sa. Tande. Tande sa byen e pran nòt. 2 Korentyen 2 vèsè 11. Pòl t ap pale avèk lè kretyen de Korent. Une chose à faire. Gen pou m preche sou bagay sa. Men m pap antre sou li. M ap just ba w yon detay. Ou konn kisa l di kretyen yo? Li di yo konsa se pou yo padone youn lòt. Poukisa? Afin de ne pas laisser à Satan l'avantage sur nous. Ha! Moun ki anndan legliz ki pa vle padone yo. Èske w la avèk mwen? Nan gè ke w ye a, ke mwen menm avèk ou ye a, lè w pa padone, kisa ki rive? Ou bay Satan pye sou menm. Ou ba l avantaj sou ou menm nan gè ke w ye a. E kisa l di? Car nous n'ignorons pas ses desseins. Ou di men ses plans, ses stratégies. Sa vle di, lè w bay, lè w pa padone, donk vin gon pwoblèm de peche, gon kes devan twòn Bondye kont ou menm. Paske, kisa Labib di, si vous ne pardonnez pas aux hommes vos péchés, votre Père ne vous pardonnera pas aussi vos offenses. Lè li ale devan w, èske w ap swiv mwen byen? Devan, se travay sa l ap fè. Lè li ale devan w, devan kòt Bondye, li di entèl pa padone w, ou pa ka padone l tou. Kounye a la, l vin gen avantaj sou ou pou l siprese w, pou l oprese w, pou l domine sou ou menm. Malgre w se kretyen, malgre w deja konvèti. Afè ke moun ap di ke w anndan legliz, kòmsi tout bagay deja fini pou ou menm, ou deja gen viktwa, se pa vre! Se pa vre! Gon kondisyon pou ranpli. Ilèvrè ke Satan pa ka posede w ankò pou Kris, men pandan w sou tè a, l ka oprese w. E sa m ap etidye avèk ou la, pou w konprann. Lè w pou Kris, ou pou Kris nèt. Men gen de lwa, gen de preskripsyon ke Bondye genyen. Lè l al sou kòt la, lè l al nan kòt la, nan jijman kont ou menm, ou panse tan l l ap pèdi? Li konnen la parole de Dieu. Si nou pa padone youn lòt, kisa Bondye pral di? Nou ba l avantaj sou nou menm. Sa vle di estrateji, plan ke l genyen an, nou ba l kote pou li pase, pou l pote chaj kont nou menm, antanke pwokirè, antanke prosecutor in English, pou l vini avèk case la, e l gen agiman pou ke mwen menm avèk ou nou pa benefisye de benefis Bondye yo. Yon seri de benefis ke nou bezwen pou nou viv byen sou tè a. Èske w la avèk mwen? Li gen avantaj sa sou nou. Donk, alelouya. Mais, il y a une question. Comment procède-t-il pour accomplir ses desseins? Se sa m te vle di nou la. Mwen vle antre la. Les étapes subtiles du malin pour nous détruire. Selon Romen 8, vèsè 33 a 36, e mwen te di nou sa, gen 3 etap. Premyèman, se lakizasyon. Èske nou ap swiv mwen? Se lakizasyon. Ekaleo kata. Ou wè mo kata reparèt, li sifi kont. Ekaleo, se sa l ap fè pou l mete w anba. Mo kata siyifi pou l pran w, pou l detwi w, pou l mete w anba. E sa l fè, li fè egkaleo. Sa vle di li pote akizasyon dans le but pou l detwi w, pou l kraze w. Sa se premye bagay ke l fè. E se sa Bondye ba li aksè, se yon attorney ke li gen, he has the right to appear before the court of God, of Yahweh, to bring charge against you. That's the position that God gave him. Èske w la avèk mwen? Li gen dwa sa. Bondye se yon demokrat ke l ye. E nou te wè sa istwa de Jòb la. Li te ka parèt pou l al pwomene. Nou pral wè sa. E nou pral wè dotre ka ankò. Satan, nòt, tande byen sa pou wè. Satan kòm nòt advèsè, li soti nan yon mo grèk, wè. Labib ban nou mo grèk pou eksplike nou travay Satan. E sitou si w al nan 1 Pyè chapitre 5 vèsè 8, li di, Labib idantifye Satan kòm ladvèsè, le dyab. Si w kwè advèsè, alò advèsè sa li imobil, li pa travay. Èske w la avèk mwen? Èske n ka inyore ke nou advèsè? Se pa advèsè epi Jezi Kris, gen moun ki panse Jezi Kris fin venki a la kwa, donk they have nothing to do. No! He's still working. Li poko nan prizon. Amen. Si w li labib wap wè satan poko nan prizon. Li an kòlè, li konnen ke l pa gen anpil tan ankò kounye a lap travay di. E gen anpil moun li pran pral nan lanfè avèk li. Èske w la avèk mwen? E l kontinye ap travay. Poukisa lap travay kont ou menm? Menm si w sove deja. Piske l kenbe w kaptif. Wayòm Bondye a pa ka avanse, nou pa ka preche levanjil, nou pa ka fè enpak pou nou fè a, gen yon seri de moun ke l genyen, nou menm ki te la Bondye vle itilize pou al sove yo, nou pa kapab. Èske w la avèk mwen? Satan ap atake n di pou konprese nou, fè nou distrè nan yon seri de ti bagay ki pa vo anyen. Yon moman n dekouraje, nou pa ka ale vè lavan. Epi l di, a m pran yo. Paske l gentan wè, si nou menm nou kanpe djanm nan lapriyè, si nou fè inite ansanm kòm frèzesè, gen anpil nanm n ap arache pou li menm. Li fè nou ap goumen, youn ap pale lòt. Lè moun deyò a tande se sa, yo di, a m p ap vin legliz ankò, m p ap antre ankò. Èske w la avèk mwen? Epi l pran nou nan pyèj, nan riz li. L al akize nou devan Papa a, yon seri de benefis. Nou te bezwen pwisans Bondye, nou te bezwen Sentespri a la avèk nou, nou bezwen mirak ap fèt. Yo pa kapab manifeste paske gen yon case against us. M ap ba w yon egzanp trè klè. Mwen m a madanm mwen, nou gen yon pwoblèm kote nou rete a. Pou w konprann. Yo di nou pa peye HOA fee. Èske w la avèk mwen? So, m ta mete kote mwen abite a, se sous l'empire du diable. Entre parenthèses, m pa di w se dyab yo ye non. Kounye a se yo menm ki pote yon case kont nou menm, yo di n pa peye. Nou pa peye HOA fee. Èske w la avèk mwen? Devan tribinal. E nou menm, nou gen des preuves ke nou peye. Èske w la? W ap swiv mwen? Kounye a la, piske nou pa peye, gon seri de privilèj ki gen anndan n pa ka jwi yo. Ou konprann? Anndan gen pisin, nou pa ka rantre ladan l jan n vle, gon seri de aktivite ke y ap fè nou pa ka patisipe ladan yo, menm nan gate elektwonik nou pa ka travèse l ankò, paske gon chaj kont nou menm, yo retire tout privilèj nou anndan. Donk, yo menm yo pran attorney, se that's the prosecutor they got, the prosecutor attorney to bring a charge, a case against us. Kont nou menm yo pote yon chaj ke nou pa peye HOA fee, donk, e sa yo fè, yo ap mete yon lien sou kay ou a, kote ou pa ka vann li, ou pa ka fè anyen toutan pwoblèm sa pa rezoud. Oubyen yo sezi kay la. Èske w la avèk mwen? Sa vle di se menm bagay Satan ap fè. L ap tann yon okazyon favorab pou ke li pote yon akizasyon kont mwen menm avèk ou. Èske nou konprann sa m ap fè a nan konba espirityèl la? Nou pa ka neglije lavi nou. Satan ap chache yon okazyon pou l pran avantaj sou nou menm. Ou menm k ap swiv nou. Donk, kòm advèsè, m renmen mo grèk yo tradui pa advèsè la, se antidikos. Sa vle di, li kont la justice de Dieu en faveur de nou menm. Wou! Li kont la justice de Dieu, paske lè kretyen resevwa la justice de Dieu, tout bagay tonbe, tout kondanasyon tonbe. Donk li vini avèk advèsite sa pou l pote yon charge, yon chaj kont mwen menm avèk ou kounya la pou n pa jwi de yon seri de privilèj. Il est l'adversaire farouche, surtout de nou menm kretyen. Il est le procureur. Li se yon advèsè legal ki pote des accusations diffamatoires. Difamatwa paske youn nan bagay, m ap di w yon bagay ki trè enpòtan. Menm lòske w se yon kretyen, w ap mennen yon vi pwòp, san repwòch devan Bondye. Ou konn sa l fè? Li la, kounye a la, l ap mete de tantasyon, l ap mete de okazyon pou mwen menm avèk ou nou tonbe, pou l ka pote yon chaj difamatwa kontre nou. Pafwa l kreye de sitiyasyon menm, menm lòske ou menm ou pa vrèman an tò, men avèk riz e trik, l ap chèche pote yon akizasyon kont mwen menm avèk ou. Se travay ke li ap fè. Paske Jezikri di, Il est le père du mensonge. Il est le père du mensonge. L ap pote des charges diffamatoires kont ou menm. L ap eseye taye vès mete kont ou menm. Lòske li pa kapab al devan kòt la, li pran lòt moun. Èske w la avèk mwen? Li difame w. Li kraze rimè, li kraze repitasyon w. Li mete vès sou ou ke w pa ka retire. E lòske ou menm ou aksepte bagay sa yo, ou tèlman vin tris, ou vin enkapab de faire des grandes choses pour le Seigneur. Gen anpil manti yo konn di sou ou, gen anpil pawòl malonèt yo konn di sou ou, lè ou menm ou resevwa yo, lè ou menm ou aksepte yo, ou tèlman vin tris, ou pa kapab avanse nan lavi espirityèl ou ankò. Petèt menm nan lavi entèlektyèl ou pa ka aprann ankò. Èske w la avèk mwen? Donk se travay Satan ledyab l ap fè kont mwen menm avèk ou. Men, nou wè nan Apokalips 12, vèsè 10, ki sa l di? Car il a été précipité l'accusateur de nos frères. L'accusateur de nos frères. A vle di, nou menm ki frè e sè ki la, ki sa Satan ap fè kont nou menm? L ap akize nou. Celui qui les accusait devant notre Dieu, kilè? Jour et nuit. Lapè Bondye avè w. M renmen lapawòl. Mwen vle konvenk pèp Bondye a ke Satan li pa janm bouke akize mwen menm avèk ou devan le Pè. Lè yo te wè le mo devan, sa vle di devan le tribunal de Dieu, before the courtroom of God, of Yahweh, jour et nuit. Jou e nwit, sa vle di 24 è sou 24, sa l fè, l ap pote case kont mwen menm avèk ou, li gen yon seri de zanj k ap travay ansanm avèk li, li gen menm de ajan imen k ap travay ansanm avèk li pou kraze nou, pou difame nou, jou e nwit. An nou repete avè m, nou nan batay! Nou nan batay! Senyè, nou nan batay! Senyè, nou nan batay! Batay la reyèl! Batay la reyèl! Vin pote n sekou! Vin pote n sekou! Vin defann koz nou! Vin defann koz nou! Ou s on Senyè ki. li fidèl. Son Senyè ki fidèl. Acclamez le Seigneur, s'il vous plaît. Amèn, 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 amèn. Batay la reyèl. Alelouya. Alelouya, kalaba shekerebe sokorobo hoshe. Alelouya, kalaba hasantaba kalaba shekerebe konso. Sa se premye etap la, se akize nou. Dezyèm etap la, li vle pote dè kondanasyon kont nou menm.